Salut. Eskize m chita kote w la san apwobasyon. On dirait ke ou gon bagay ki pa ale. Konsa w dwòl menm oubyen? Tèt chaje. E kòm m santi w pa de bòn imè, m pa konnen si w ka echanje nimewo avè m yon lòt fwa n a pale. Hello there. Non, m panse pou kounya ke ou gen dwa pa kontan epi nou fè sa yon lòt fwa. Bon bòs, m di w mèsi paske ou te chwazi ede m, ou te ban m tout kòb sa a pou m te ede fanmi m. M di w anpil mèsi. M pa gen mo pou m di w mèsi ankò. M pa gen mo, m ap di w anpil mèsi. Bòs mwen, fanm sa engra anpil, m pa ta vin remèsye w pou sa w fè pou mwen bòs la. Gras a ou bòs la m ap byen pase. Mèsi anpil bòs mwen. Bòs mwen, mèsi anpil, m pa jwenn mo. Mèsi anpil bòs mwen. Ke Bondye beni w bòs mwen. Kòm w ap pale m pa ka kenbe w twòp bòs la. One love. Mèsi anpil bòs la pou sa w fè pou mwen. Yeah. Ey mesye, epi w ale ou pa pran nimewo a? M ap ba ou li. Oh my God! Wow! Fò ekri mwen? Ah, ou pa menm bezwen tann. W ap tann nou e nou ki te pou di w peye nou de sa nou fè a. Ay. Ah! Ou pa t ap jwenn nimewo a. Pa gen bòs, mesye. Imajine ou pa t pran pou nou, nou vini avèk ou. W ap pase. Jiskaske misye met ajenou nan. Li lwen, li lwen, li lwen. N ap pale a bòs la. Nou merite sa. N ap pale ankò, wè. Nou lwen, men. Nou t ap swiv depi lontan, men. Nou t ap fè ti bizou, bay. Sa va chofe.